Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Bès Sen Flè a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo e ki toujou pataje, ki toujou like e ki toujou kòmante. E ou menm tou ki ap gad videyo sa ki poko abòne, pa ezite fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an afen ke lè m lage yon videyo pou pa rate videyo sa. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo Florence. Kote nou te konnen gen pou te lage yon mizik, li menm pandan li te gen pou te lage mizik lan, epi Blondedy Ferdinand te gentan gen pou l te lage mizik tou. E Blondedy ki se yon smart, li te gentan gen pou l te lage videyo l la, akoz li te gen, li te ba l yon lè pou l te lage videyo pa l la, akoz li wè Florence poko te lage pa l la, m te ka di w li chanje lè, se chanje lè bagay la te ye yè, m kwè nou tout te konnen sa. Epi tou gen anpil moun k ap di konsa, Florence pa gen okenn reklam ki pase nan videyo Florence lan, paske se kòve l fè, paske yo di mizik Blondedy Ferdinand fè plis kòb pase Florence, paske Florence pa gen reklam ki pase nan videyo li yo, epi tou videyo Florence lan li genyen imaj men pa genyen aksyon. M pral kite nou kote Shell t ap pale de videyo Florence la, m pral kite nou pou nou kapab enjoy nou, kite yon kòmantè guys. Upload, lè ale se upload, te gon ti pwoblèm for the uploading, pou l te tonbe a lè ke pou l te tonbe an. Nevertheless, we still gonna rock on, we gonna rock the fuck on, because yes, se nou li ye e se nou l ap toujou ye. Li pa lòt ankò. The technician, they're working on it as fast as they can to resolve the problem. Ou konnen, bagay yo pa t ap rete konsa. Ou konprann? E nou konnen France li menm se Bondye l ap priye. Mwen m te gentan konnen l t ap pase konsa, mwen te di l pou l fè l inèdtan avan, but li di non, l ap fè l alè. So, nou gon ti pwoblèm teknik, trying to upload, Bondye pi gran, se li ki tou pisan, nou devan, devan nèt, nevertheless, don't worry, nou still pral gade videyo a. Ok guys, don't worry, be patient, tell the people be patient. Nou gon ti, lè ale pou yo upload, everything shut the fuck down. But that's ok, mwen menm aswè an, fò videyo an pase. So nou tout kanpe sou zòtèy nou, nou pral gade videyo an. Lè Bondye di wi, di wi se wi. Lèzòm pa pale pou Bondye. M vle nou tout kanpe, nou tout pral gade videyo an. Kanpe rale moun yo, n ap kanpe pou nou tann videyo an upload. Ok guys, don't worry, videyo an ap upload. Se yon ti pwoblèm teknik ki genyen tou piti, y ap, they're working on it as fast as they can pou yo upload videyo an, lè ale pou yo upload li, it cannot be upload, so they're working on it as fast as they can. So don't worry guys. Se pa fòt Flo, nou konnen Florence se yon moun lè se lè. Ok? Se yon moun lè se lè. Se kesyon lè w ap deal avèk Ayisyen. Ok? Fò w konnen a kisa w ap deal. Ok? Ap gen touman. Fò w konnen sa. Ok? Moun nan pa lè sa, tout moun ap rele m. Ok? Mwen te di, bay li avan lè. Li di non, mwen anonse l tèl lè. Ok? Se a tèl lè. So, pandan la, y ap upload li, gon ti pwoblèm teknik. Nou mèt fè yon ti tann. Y ap travay sou li. Gen plizyè moun k ap travay sou li. Se pa le moman n ap rele Florence. Aktyèlman la, tèt li chaje. Nou gen plizyè moun k ap travay pou upload videyo an. Videyo an ap upload. Lè Bondye di wi, se wi. Ok? N ap tann li. Kèlkeswa lè l ye an, n ap tann li. Fòk videyo an tonbe. Fò fon ti kalme, pa okipe moun k ap pale kaka. M bezwen tout fanatik djanm yo, tout bon True Shell Squad ki kanpe lan do m yo, tout bon Flo Nation ki kanpe ak Florence yo, tout bon Makrelis ki kanpe ak Florence yo, tout bon moun Marisenat yo ki kanpe ak Florence yo, an nou tann videyo an tonbe, l ap tonbe. Èske w konprann sa m di w yon sèl bagay, e m ap di li, m tou di l live, next time Florence, lè yon moun mistik di w yon bagay, tande, yo te voye nouvèl lan. E videyo ap tonbe aswè an kanmenm. Nou pral gade videyo an, ann tann y ap travay sou li, fòk li tonbe. N ap fokis toujou sou Flo li ye. Fòk nou wè videyo sa aswè an. Se Florence li ye. N ap tann. Bon, nou pa prese. Ok? Nou p ap sèvi dyab nou menm. Se ti pa, ti pa, ti kata, ti kata. Nou pa t fòse. N ap chita nou tann. Fò videyo an lage. We waiting. N ap tann pou n konnen lè videyo an lage pou nou gade l. Epi that's it. Tout moun ki truly. Ki renmen Florence yo? Ki, I know some of you do. N ap tann li lage. Videyo an pwal lage. Ok guys, they're working on it. Let me see if I could reach her. Tanzantan, n ap tcheke paske se lè ale pou yo upload li at that time. Epi ke vin gon pwoblèm nan sistèm nan. Men nou mèt tann. Nou mèt tann. Ok? Nothing happened, baby. N ap tann, nou pa prese. Videyo an fèt deja. Tonnè kraze m m ta pito lage l sou paj mwen. Se pou Florence ka jwenn follower, bagay m gen videyo an download, m gen l nan telefòn mwen. M ta pito fucking voye l bay fò m pale, m voye l bay tout moun. Si YouTube pa ka lage l, bon, m ap lage l mwen menm. Fòk li lage aswè an. Epi that's it. Apre sa, pa gen moun la. Second. So nou tout an nou kanpe toujou, an nou tann, ok? Nou pa bezwen pè, n ap wè videyo, se yon ti pwoblèm teknik ki genyen. Lè a pou yo upload li, for the download, epi the system pa konnen, si w konn se computer bagay radòt, ok? E ki pa whatever, m pa konnen, se computer. So nou pa Bondye, se computer ka lasyans, n ap tann, nou pa prese, ok? Yo m pa wè poukisa pou yo ap vin di gen lè yo gentan nou pèdi twòp lafwa oh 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 mezanmi come on nou pèdi lafwa twò vit nou pèdi lafwa listen it's computer computer nou pa konn freeze computer nou pa konn shut down bon pafwa w rele bank ou w ap tcheke yo di w konsa system is down right now oh oh Premye fwa w al tcheke bank ou yo, ou rele yon konpayi, yo di sistèm nou down, moun k ap viv America yo, moun k ap viv Ozetazini yo, peyi etranje yo. Konbyen fwa w rele konbyen yo di w sistèm nou down kounye an tann nou yon segonn. So n ap fè yon ti tann, yon ti pasyans silvouplè, yon ti pasyans. Ok, yon ti pasyans. N ap wè videyo aswè an la. Piga, piga moun ap, oh non yo di a 8 è, non. Something happen. Pa gen moun k ap ranse a figi moun, pa gen moun la k ap pase moun nan kaka. Se pa nou ki gen, ki ka jere sistèm konpitè. Nou konnen. Fòk sa k ta pase, e pa moun ki mouri. N ap tann. E pa moun ki mouri non. Ok, pa gen moun ki mouri, n ap tann. Pa gen lanmò, pa gen maladi, n ap tann. N ap tann videyo an tonbe. Ban m eseye rele ankò. They're working on it as fast as they can. Y ap travay ladan as fast as they can. N ap tann, n ap tann, ann fè yon ti poze, fè yon ti relax, n ap tann. Guys, ok? Fè yon ti poze. Mèsi jan l pase, l pase. N ap fè yon ti poze. Jan l pase, l pase, rele m aprè live lan. Please, m byen pale avè w. N ap tann, ann fè yon ti tann. Ok you welcome cheri m konnen anpil nan nou enpasyan m konnen anpil nan nou nap tann ann fon ti tan mobilize ann fon ti tann pa gen pwoblèm video an ap lage Bondye tou pwisan video an ap lage fon ti pasyans medam yo ap travay as hard e please se pa le moman nap blow up telefòn li ann nou pran yon ti pasyans pou video lage this is her first video. Sonje se premye video li ok pa okipe moun kap pale kaka krèk koko video ap tonbe retonbe ankò ou pa fè sa fè respè nou wi humm video ap tonbe talè branche branche relax guys relax. Talè w pral tande tout malfektè pran kredi, tout malfektè pral di se yo ki fè, pa gon moun ki fè yon merd. So lè Bank of America, lè m rele Bank of America yo di m sistèm yo down. E malfektè ki fè, se Wachovia ki fè yon bagay, ah? Lè w rele Chase, ou di Chase di w my system is down right now, m gon ti pwoblèm teknik nan sistèm mwen. Di m non. Ah? Se Bank of America ki fèl, kounya tout foli malfektè sa yo la pral vle pran kredi pou yo di oh non se nou menm ki sesi, they ain't do shit. Florence la, Shell kreyòl la nou anvi. Sa vle di ou pa fè yon merd. Ok, yon system down, nap tann. So fanatik yo nap tann. E n ap moutre lanmou nou, n ap moutre fòs nou. N ap fè yon ti tann toujou. Ok? Nan tout malfektè pral pale kaka yo panse sa. Enben, si se ta vre, nou pap, nou menm nou pap gen videyo tou? Sonje kou pou kou Bondye ri lan sa. Adje, Ayisyen o. Fè yon ti pasyans silvouplè, yon ti pasyans, yon ti pasyans, yon ti pasyans. Talè ban m tcheke Flo ankò, yon ti pasyans. Just a little patient, they're working on it, they're working on it guys. Lè Bondye di wi se wi. Nou pa prese. Nou pa prese. Florence pa pral pran pwen, li pa pral pran dyab pou sipèsta, li pa prese. Tout afè l se natirèlman. Li pa prese. Fè yon ti pasyans, videyo an pral lage talè. Gon ti pwoblèm teknik, they working on it. Ok guys? A little bit patient. Hello? On ti pasyans, on ti pasyans. Ok guys. Be a little patient, be a little patient. N ap jwenn li talè, talè n ap wè videyo an. M ap kite, m pral, m ap eseye kontakte lòt moun yo ki nan chanm nan pou yon ti pasyans. Ok guys, a little bit patient. E that's it. That's it, that's it. M konnen n ap tann, n ap tann, se sa. N ap tann, nou pa prese. Fanatik Florence yo, fanatik djanm yo, fanatik pou tout bon, n ap fè yon ti tann. Se yon sistèm, shut it off, reset, epi load up. That's it. Ok guys? Se yon sistèm ki freeze, se shut it down, reload, mete l. E pa moun ki mouri, n ap tann sa nou genyen. N ap still genyen, n ap still genyen, e bak, hello? Cheri, rele Florence. Rele Florence, m live. Rele Florence kounye a. Rele Marlon. Si w pa ka jwenn Florence, rele Marlon. Alright. N ap pran ti pasyans. Ok, guys? Be a little bit patient. Be a little patient, okay? She never failed you guys once. Just be a little patient, okay? And we're gonna still continue throw fire. Fire it is. That's right, baby. Thank you, Rose. Merci, chérie. I love you. Thank you, baby. Thank you, la belle Jojo. Merci, chérie. N ap tann. Thank you, my love. Tèt ou pa bezwen fè w mal, chéri. Se yon videyo. Videyo ap tonbe, pa moun ki mouri. L ap tonbe. Ok, pa moun ki mouri. That's it. Whatever, lè li ye, m konnen gen nou. Se bon, videyo gentan fèt. Videyo gentan ready to go. It's gonna drop. Don't worry. Alright, guys? I love you so much for your patience. Se sèlman, se pa tankou espre l fè, paske mwen gen anpil moun ki t ap pale tenten. Li pa fè espre, se pa tankou li di nou yon bagay. Florence pa kwè nan buzz. Florence pa fè buzz. Come on, guys, met granmoun sou nou. Ayisyen nou ye. Ok? Florence pa fè bagay sa, bagay buzz. She don't do shit like that. You guys been follow her long enough, ou konnen kiyès ki Florence. Sa di, e depi m antre lan yon bagay mwen menm, m antre a tout fòs. M antre tout kò m ladan. Sa vle di m antre kò m, m antre pòch mwen, m antre tout mwen menm ladan. So l pa ka fè buzz, se pa buzz. Nou mèt tann pou yon ti pasyans, se sistèm teknik ki, sistèm nan yon ti jan, lè yo eseye load li, I think it shut down or something, they could not upload the video, but they're working on it as soon as possible. Video ap lage kanmenm aswè an. Se Florence li ye, se Florence li toujou ye, se Florence l ap ye. Vle pa vle, devan, devan, nèt. It is what it. Mezanmi ke, m kwè nou tande tout sa Chel di mezanmi, nou tande tout sa l di. Èske se vre mizik Flo a pa gen reklam sou li? Mezanmi, èske se vre mizik Flo a montre imaj men pa genyen aksyon guys. Mèsi anpil a ou menm ki te pran tan ou te kap gade videyo sa. Pa ezite kite yon kòmantè pou nou kapab bay avi pa nou kisa n panse de mizik Flo a paske pou mwen menm mwen se yon bèl mizik m wè Flo byen depoze. Pou mwen m pat janm bay Flo sa si l te konn rap rape konsa. So kite kòmantè guys pou nou kapab bay avi pa nou. Mèsi. Tchaw tchaw. Zen an melanje, zen an melanje, gade konsa, zen an.